Kèt, kèt, kèt. Bonswa. Bonswa, mesye Nicky. Mwen ka moute? Poukisa? Yon bagay m bezwen di w wi. Se vrèman, vrèman enpòtan. M fè anpil tan la m ap veye w. M pa vle kòmsi pou m al mande pou ou, men m konnen depi m wè machin nan m ap konnen w la. E sa k fè m eseye frape. Sou chans m fè sa. Ok, monte non. Monte non. Ou mèt monte. Kòman w ye? M anfòm. M pa ka fin di m anfòm. Sa k pase? Mesye Nicky, m pral di w yon bagay la. M pa konn kijan pou m kòmanse, m pa konn ki fason. Men m pa vle w pran sa mal non. Bon, m panse ke si w ap esplike m yon bagay, fò m gen ase konpreyansyon pou m konprann ou. M pa oblije pran sa mal. Alezi, m ap tande w. Men m twouve sa li vrèman, li parèt yon ti jan. Epi w ap kriye, sa k pase? M twouve sa dwòl paske se premye fwa ou vin kanpe m sou wout mwen, m annik parèt la. Mesye Nicky, m rive nan yon sitiyasyon la, m vrèman, vrèman pa konn sa pou m fè. Sa w genyen? Manman m lopital. Li ta sipoze opere poutèt m pa gen kòb. M pa konn sa pou m fè e l prèske mouri. Sa k dwòl la ankò, jodi a la, m te gen pou m peye kay, depi kòmansman mwa a, m pa ka peye kay la. Mèt kay la mande m kay la, li kòmanse met bagay mwen yo deyò. Sa k vin pase m pa gen kòb, m ap soufri, e mizè m ap pase. Mesye Nicky, silvouplè, m pa vle w pran sa m pral di w la mal. M t ap ba w grenn kapòt sa. Èske nou ka fonksyone epi w t ap ban m yon ti kòb silvouplè? M bezwen sove manman m e m pa ta renmen dòmi deyò. M pa renmen dòmi nan lari. M pa vle w pran m pou nenpòt moun non. Kijan w rele? Astrid. Ou se yon pwostitiye? Non, m pa sa. Men m pa vle w panse mal de mwen non. M jis vle fè sa epi ou ta jere m yon ti kòb pou m ka al peye kay la ni pou m al jwenn manman m pou l ka bagay pou mwen. Ou pa yon pwostitiye epi ou vin avèk yon grenn kapòt jis pou m ka fonksyone avè w, pou m ede w? M pa kwè w, si w te nan plas mwen ou t ap konprann sa m vle di w la. Imajine w pou gen manman w ki sou kabann lopital ki prèske trepase, ou panse m prè a tou wi. M pa konn kijan ou pral pran sa men m prè a tou pou m fè l. M konprann ou. Èske w konnen ke si m ta fè yon bagay konsa, se yon labi seksyèl m ap fè w? Mesye Nicky, li pa yon abi. M nan sitiyasyon an, m vle w retire m ladan l. E m panse se volonte m, m pa menm bezwen di se yon kadejak ou fè sou mwen paske se volonte m. Se kòmsi m te fè yon kadejak sou ou. Labi seksyèl pa vle di kòmsi ou kenbe yon moun pou w just itilize l san konsantman l. Men pandan w nan yon sitiyasyon konsa, pandan ke kè w pa kontan, ou pa mennaj mwen, ou pa madanm mwen, jis pou m ede w, pou m kouche w pou sa, e kòmsi m t ap santi konsyans mwen repwoche m anpil. Epi Bondye te ka frape m tou. M konnen li pa osi fasil. M ka di ke di Bondye mèsi e mo kwaze. Paske m pa stil de nèg sa yo. E paske m konnen ou pa yon move moun wi ki fè. Men m ka di, m ka di nenpòt nèg ou t al ofri sa nan machin nan la, yo pa t ap pè pou yo fè w sa. Mwen m pa stil de moun sa yo. Mesye Nicky m pa di w stil de moun sa yo. Men fò w ka eseye konprann nan ki sitiyasyon m ye, m esplike w li. Mwen m pa wè rezon an. Pou m ta, pou manman m ta mouri konsa, l ap mouri devan m poutèt kòb. M prè pou m fè l. Sa vrèman touche m. Sa fè m mal anpil. Yon jèn fi tankou w pou w ap viv yon sitiyasyon konsa. Men pou m ede w, m pa oblije kouche w. M pa oblije kòmsi ap itilize w nan fason parèy konsa pou m ede w. Konbyen kòb manman w gen pou opere? 2000 dola wi pou m depoze lopital la. Konbyen kòb kay ou a? 400 dola chak mwa. M ap ba w kòb la. Ok, sa e 2000 dola pou w mennen manman w lopital la. Mèsi wi mesye Nick, ou si ke ou pa vle anyen? Sa e kòb kay la. Mesye Nicky, mèsi anpil wi. Pa bezwen di mèsi, di Bondye mèsi ok. Ou si ke ou pa vle anyen nan menm mesye Nicky? M prè pou m ba ou l wi. Ou konn fè komès? M konn degaje m wi. Sa gen 3000 dola ameriken ladan l. Eseye wè si w jwenn yon bagay pou w fè. Pa gaspiye l. Mèsi anpil wi mesye A chak fwa lè w bezwen, ou ka jwenn yon posiblite pou ede tèt ou avèk manman w. M pa oblije kouche w pou sa. E si m fè sa, konsyans mwen ap repwoche m anpil. M konnen gen anpil nèg, yo fè sa ase souvan pou yo ede yon jenn fi, pou yo ede l nan yon sitiyasyon ki trè difisil, fòk yo te gentan wè fò yo kouche moun sa. Fòk yo te gentan wè fò yo itilize w nan fason ke ou pa t menm vle. Sitou, ou pa yon pwostitiye. M pa oblije fè w sa. Mèsi anpil wi mesye Nicky. Ou pa bezwen di mèsi. Di Bondye mèsi ok. Ou pap pèdi sa non mesye Nicky. E nenpòt sa ou ta bezwen, ou mèt tcheke m wi. Non. Ou pa bezwen enkyete w. Ou ka ban m li. Ou mèt pran nimewo m nan oubyen ban m nimewo la mesye Nicky. M prè pou m fè nenpòt bagay pou ou. Non. Ou pa bezwen enkyete w, m toujou nan zòn nan. Si tout fwa ou gen yon pwoblèm, fè m konnen. Pa gen jan de moun sa yo ankò non, mesye Nicky. M konnen. Men, e pa paske w panse pa gen jan de moun sa yo, epi pou panse tout moun yo. Mesye Nicky, m pa ta swete ou pran sa m fè a mal non. M konprann ou. M trè konpreyansif. M konprann nan sitiyasyon ke w ye a. Men, m pa stil de nèg sa yo. Toutotan m ka ede, m tèlman s on moun ki gen kè. M santi si Bondye te ka banm pou m ede tout mond lan m ta fèl. Mesye Nicky m Tèlman m santi m ta ede. Ou pa bezwen wont, m konprann. M vrèman pa t vle nan sitiyasyon sa. M konprann. Kalme w, ou pa bezwen, ou pa bezwen wont ok. Se mwen menm ki ba ou l, a tout kè m. E m fè l, e m vrèman kontan paske m jwenn ou nan yon sitiyasyon konsa ke m ede w. M fè l a tout kè m. Ou si si ou pa vle anyen mesye Nicky? Ou panse si m te vle yon bagay, depi lè ou ban m grenn kapòt la, ou panse m ta pral nan tout bagay sa yo avè w? Ebyen ok mesye Nicky m ale wi. Ou pa bezwen enkyete w ok. Ou pa bezwen. Mèsi anpil anpil anpil. Non ou pa bezwen di mèsi. Di Bondye mèsi. Bondye ap remèt ou sa wi mesye Nicky. Paske gen moun yo te ka aji mal avè w. Yo te ka menm fè plizyè nèg kouche w. Ok. Ou pa konn konbyen maladi ou te ka resevwa tou. Yon kapòt, kapòt, anpil moun itilize kapòt, se vre. Men li konn kraze tou. Ou pa konn valè maladi yon moun te gen dwa ba w jis pou te ede tèt ou e pou l te ka vin pi grav. Ok? Sèl sa mwen ka di w, e ede tèt ou, ede manman w, chèche yon bagay kòmsi pou fè avèk lavi w, epi pa adrese w avèk nenpòt moun. Paske gen moun se mechan yo ye deyò a. Gen nèg ki tèlman mechan, hum, anfen. Nenpòt 5, 6, 7, 8 nèg pa t ap pè pou yo pase sou ou jis pou yo te ede w. Men m pa nan nivo sa, ok? Wi, mesye Nicky, m ale wi. Dakò, m fè l ak tout kè m. Mèsi, Bondye ap remèt ou sa, mesye Nicky. T'inquiète. Dakò, ale. Bye bye. Se te yon mesaj nou pote pou nou, nou konnen. E fò nou toujou pote pi bèl mesaj pou nou, k ap fè w plezi, k ap fè w kontan. Gen anpil nèg ki pran plezi yo pou yo fè labi seksyèl sou jenn fi. Labi seksyèl se pa sèlman kenbe jenn fi an kòmsi pou met men sou li, dechire l pou avèk plizyè lòt nèg pou fè yon kadejak. Men labi seksyèl sou plizyè fòm. Pou ede yon jenn fi ki nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, ou mande fòk ou kouche l. E pafwa, ou konn menm kite l nan sitiyasyon ke l ye a ou pa ede l. Gen nèg ki menm fè sa yo kouche l epi yo bay tèlman bay manti epi yo bliye si moun sa egziste. Mesye, an nou sispann fè labi seksyèl paske medam yo enpòtan pou nou. Menm jan Jezi Kris te sou tè a, li te konn ede yon pakèt moun. An nou swiv chemen li. Menm si m konnen nou pa ka fè sa 100 pou 100 paske nou pa Dye, nou pa pafè. Men kanmenm, m panse depi nou vle, nou kapab ede tèt nou tou, nou kapab fè sa pou plè Bondye. Paske lè w fè de jan de aksyon sa yo, ou ka rann ke konsyans ou ap repwoche w chak jou. Paske gen de sitiyasyon ke ou retire yon moun, e gen dwa se pa moun sa ki ede w. Moun sa ou ede a, e pa li menm ki ede w. Se yon lòt ki ede w. Ok? Mwen swete ke nou enjoy video a, pataje l pou tout lòt nèg wè l. M konnen gen nèg ki pa t ap refize ti bèl ti woule sa a vre non, men sonje gen Bondye, sonje konsyans ou, sonje kama egziste, sonje lanati egziste. Ok, so pataje video a sou tout kote, m konnen w ap renmen l, epi kite yon kòmantè, epi n ap ret branche pou lòt video. Tchaw, mèsi. M renmen nou anpil guys.